Yow, ou konn mennaj ou ap twonpe w? M kwaze l k ap soti nan otèl ansanm avè yon lòt nèg la. Lòtrejou, m wè l ap ranje rad sou li, pa vre? Oh, w ap pale ti patnè k sot Miami an? Avè l ou te wè l? Monchè, m pa konnen kote nèg la soti, men sèlman m wè l ap soti nan otèl, l ap ranje rad li, m wè l bo nèg la devan m. Monchè, m pa konn kisa w ap fè nan sa, papa, men madanm ou ap twonpe w. Kòman w pa konn kisa m ap fè nan sa a? Ti patnè Miami sa e kouzen li ye, avan nèg lan vin la l banm 2000 dola kounye a w ap vin mande m kisa m ap fè nan sa? Kisa w vle m fè nan sa? E fanmi l li ye wi, ou ka wè y ap sot nan otèl, pase misye pa t desann lakay la e nan otèl misye te desann, li ka al wè kouzen l nan otèl. O o! Bon okontrè la, e manje m pral achte pou kouzen m wi. Epi pa foure do nan bagay sa tou tande zanmi. Nèg lan di konsa pou m achte manje kite pou li talè l pral banm 3000 dola. Pa foure do nan bagay sa. Foure do nan sa k regade w tande zanmi. Foure do nan sa k regade w. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi mesye.